Ou menm k ap gade m anfas, m konsidere w kòm yon manm popilasyon an ki petèt dejante, dezaksè. M envite w pran konsyans de erè w, gon fason n ka jere sa. Ale nan kote w santi w pi alèz la, yon legliz, katolik ou pwotestan, yon legliz, yon tanp de vodou, ou jwenn nenpòt lòt moun ki antite, nenpòt ki moun ki ka ede w, nou prè pou n vin akonpanye w, sekirize w e tradui w devan lèzotorite konpetan. Se sa n lanse. Efektivman, nou genyen de, nou konnen, nou gen enfòmasyon, gen de moun ki anvi rann tèt yo. Gen de moun ki anvi rann tèt yo, men ki pè. Aprè tout dega ke yo fin fè, ki pè. Se pa pou granmesi m lanse apèl la pou di ke ou menm k ap gade a, ki santi w nan yon pozisyon ki pa two konfòtab pou ou, lapolis la pa lafotis. Wouj, nwa, timoun, granmoun, bandi, moun serye, se lapolis nou tout. Ou met tèt ou nan yon kondisyon lalwa mete ke ou depase kad la, se sa fè yo trete w kòm hors la loi. Ou kapab toujou retounen a la nòmal. La pou granmesi otorite yo te vini avèk kesyon espas denkarserasyon pou pèmèt ke yo reyensere moun nan apre yon tan, non sèlman li pije pèn li, men tou yo mete l nan kondisyon pou li reprann li epi pou yo reyensere l nan lavi sosyal. Donk, pa ezite, a nenpòt ki moman ou santi w nan kondisyon difisil la, fè yon jès de bòn volonte. Kontakte yon moun ke w vle, espesyalman jounalis ki poze kesyon an, li se yon gran ekout, ou ka kontakte Metropole. Ou pran tout disk, ou fè yon bon ti konvèsasyon avèk li, kote pou yo rekipere w, paske si w pran lari a, mesye yo p ap kite w pase. Nou genyen yon ekip ki pou vin pran w. Ekip la ap vin pran w an tout sekirite, dans le respect des normes, e l ap mennen w pou l mete w nan yon pozisyon an atandan ke otorite ki etabli yo prèt pou yo resevwa w, pou yo di men kisa y ap fè avè w. Donk, nou prè pou li e n ap tann ou. Nou fè premye pa. Nou di w nou prè pou li. Nou envite w vin fè l. Kounye a, rete ou menm. W ap wè nou pa kouri bay nimewo telefòn pou w kontakte nou, paske w ka pè si w rele nou di n tèl pozisyon epi yon bagay rive w. Nou di w pase pa dotr antite ki pou akonpaye w, pou mennen w ba nou. Si l difisil, n ap vin rekipere w. E sètèn fwa tou, si lòt eleman parèy ou ki te nan menm tanjant avè w tande w ap fè jès sa tou, yo gen dwa fache kont ou menm, yo kab atante a lavi w. Nou prè pou nou mete vi pa nou an kondisyon pou nou sove vi pa w. Donk, se ou menm ki pou fè jès la kounye a. Depoze lèzam. Men toutotan w pa depoze lèzam, w ap toujou jwenn de polisye detèmine tankou nou ki ap anfas sitiyasyon, piske se pa konsa lèt imen aple pou l viv.